Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Sa depan de lè ke w ap swiv e w ap tande pawòl sa yo. Aswè a nou vini pou n fè yon ti pale avèk ou ankò de lavi w. Pou n di w ke kòman ou ta renmen lavi w fini, kòman lavi w ap devni alafen. Pandan ke w ap viv sou tè a, ou kab viv san Bondye, men mouri san Bondye, li vrèman tèrib. Sètadi yon moun ki sou tè a k ap fè tout va e vyen, men ki pa gen chans repanti avan ke l mouri, se yon moun ki pèdi sak, li pèdi krab. De nos jours, si n ta gen yon fanmi nou ki mouri, ki chagren ke n ap gen nan tèt nou, nou menm ki se kretyen? Nou pa gen yon chagren egzakteman si moun nan mouri, li pa mouri nan bra Bondye. Nou kapab di, e nou pèdi sak, nou pèdi krab, moun sa nou p ap janm gen chans wè li ankò. Men si moun nan mouri avèk Jezi, nou gen eksperyans, n ap rankontre ankò paske di avèk Jezi pa gen lanmò, se fèmen zye, ouvri lòt bò. Jodi a gen anpil moun k ap dèyè relasyon. Gen anpil moun k ap dèyè pouvwa, anpil moun ta renmen chèf, anpil moun ta renmen gouvène. Men li gen yon gwo danje anndan l. Jodi a, ou menm ki se yon sèvant, yon sèvitè Bondye, kote ou ye a ou byen. Paske gen kote pou w ale, se yon kwòk ke w met nan kou w. Se yon chaj ke w al pote e ou pa ta ka pote l. Men ou oblije fòse pote l. Le ka de prezidan Jovenel Moïse, li tonbe, lavi l fini mal. M ap di w yon bagay, si prezidan Jovenel Moïse pa te ale nan bay eleksyon pou l te rive prezidan, jiska mentenan li t ap viv avèk fanmi l wi. Ebyen lèse m di w yon bagay, gen kote w al mete men w, ou ka brile. Epi lòt bagay ki pi frajil la, eksperyans ke w bezwen fè a, sekirite ke w bezwen gen lakay ou a li pa lòt bagay ke chèche gen Jezi nan lavi w. Paske depi w gen Jezi nan lavi w, ou pa pè anyen. Paske nan Women 8 vèsè 31 an, li di, Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Hein? Kisa pou n di nan bagay sa ankò? Si Bondye avèk nou, kiyès moun ki ka kont nou? Sètadi, lòske Bondye avèk nou, nou pa pè, nou pa krent, nou gen yon sekirite, nou gen yon asirans. Yon moun ki ap mache avèk Bondye, se tankou yon grenn mayi ki anndan yon boutèy blan. Se konsa yon poul ap wè l, l ap vin beke l. Paske l wè grenn mayi a, paske boutèy la transparan. L ap beke l, l ap beke l, l ap beke l. Men lè senm di w alavni, se bèk li k ap rache grenn mayi a pou rete sen e sof. Paske l gen yon pwoteksyon. Ebyen se konsa wi yon moun ki anndan Jezi ye. Ou pa pè, ou pa krent. Menm lè yon nèg ta fè tout sa l konnen li detwi kò a, men l pa ka detwi nanm nan. Paske nanm nan, lòm pa kapab fè anyen ansanm avèk li. Men lèse m di w tou, nanm sa a, li kapab al jwenn Bondye, nanm sa a kapab ale nan lanfè tou. Pa bliye ke l gen de chemen, yonn mennen a lavi, yonn mennen a lamò. Kisa w chwazi jodi a? Lavi oubyen lamò? Ebyen nou wè wout ki mennen nan lavi an, li etwat, li gen anpil pyè, pyèj, li anpil, li glise anpil, li gen anpil falèz. Men wout laj la, ou ka fè sa w vle, ou ka kouri lè w vle, men ou pral peye konsekans lan demen. Men lè ke w rete nan wout etwat la, se ke ou prale pazapa, pazapa. Otè a ekri di, qui va lentement arrive sûrement. Sètadi, lòske w ap mache avèk Jezi, ou pa bezwen twò prese. Jezi pa janm prese. Pou Jezi te antre nan peyi Jerizalèm, lòske yo tande wa a ap vini, kisa yo te fè? Yo te fè yon bèl preparasyon, mete bèl bagay atè a, paske lè wa pral vini pou l te kapab mache. Yo t ap retann li ki t ap vini sou yon gwo cha. Men malerezman, lè l t ap parèt, li te parèt sou yon ti bourik. Sa fè m santi ke menm lè l ale ti pa ti pa, l ap rive kanmenm. Aswè a m vin di w, pa gaspiye lavi w. Bay Jezi lavi w pandan ke w ap viv, w ap gen sekirite. Bay Jezi lavi w, ou p ap pè, ou p ap krent. Paske nan Danyèl li di sa. Li di ou pa bezwen pè non, nou gen plis moun avèk nou ke yo. E pandansetan lè n ap mache, nou mache pou kont nou. Sa se yon parabòl ke li ye. Ou menm ki se kretyen, ou se kretyèn, w ap konprann sa ke n ap di a. Men pou yon moun ki pa nan Bondye, li wè se wòch ke n ap tire nan lamè. Lè w di ou pa pou kont ou. Wi, si w wè m sòti nan lari an, se mwen menm sèl ou wè k sòti. Mwen menm sèl ou wè k sòti, m pa gen moun akonpanye m. Men pandansetan m gen moun akonpanye m. Nan Sòm, nan liv Sòm nan, Li di menm lè w te wè 1000 moun sou bò goch ou, 10,000 sou bò dwat ou, ou pa bezwen pè anyen. Sètadi lame syèl la, zanj yo akonpanye nou. Nou pa pè. Dèfwa w konn sòti, ou pa konn ki pyèj yo prepare pou ou. Ou pa konn konbyen moun k al siveye w pou te kapab fini avèk lavi w. Men gras swa randi a Dye nou gen yon sekirite. Nou gen yon men envizib k ap siveye nou. Nou pa pè, nou pa krent. Dèfwa, gen bagay ki konn rive w, gen bagay ki ta vle rive w. Bondye sovgade lavi w. Pandansetan, ou panse se bon w bon. Non, se yon gras ke l fè w. Le ka de prezidan, li gen sekirite. Li genyen lajan, men se sa pa enpeche l mouri, asasine. Se sa k fè l di, Malè a lòm ki se konfi an lòm. Jodi a m di w detwonpe w pa kwè nan lòm. Lòm toujou rete lòm, a tou moman yo ka trayi w. Men moun ki p ap trayi w la, li rele Jezi de Nazarèt. Menm lè w nan tonbo, l ap ansanm avè w. Paske Laza mouri depi 4 jou, tout moun pa t ba l lavi ankò, yo konnen l fin gate. Men lòske Jezi vini, li senpleman rele Laza, Laza leve. Jodi a kite mele m, yon nèg vle tiye kò m, mwen pa ka tiye nanm mwen. Jodi a m vin di w, rachte le temps car les jours sont mauvais. Rachte le temps car les jours sont mauvais, sa vle di, pandan ke w ap viv, avan ke w mouri, pran Kris. Avan tan vin pi mal, pran Kris. Paske demen ou pral anvi pran l ou pap ka pran l. W ap chèche l ou pap ka jwenn li. Lèse m di w yon bagay. Si prezidan te gen Kris anndan l, li te kache anndan Kris, sa k pase a gendwa pa t ka pa pase konsa. Men lèse m di w, yon moun ki pa gen Jezi anndan l, ou konn ak kisa moun sa sanble? Moun sa tankou yon machin k ap kouri ki pa gen fren, ki pa gen volan. Moun sa tankou yon pòv wi ki pa nan dlo, ki pa gen lang. Li tankou yon pòv ki pa gen lang. Moun sa tou li tankou yon pwason ki pa nan dlo. Aswè a m vin di w, selon Efezyen. 5 lan, vèsè 16, li di, Rachte le temps, car les jours sont mauvais. Pa kite okenn tan pase, pa kite jou yo pase, pa kite moman yo pase pou n fè sa ki byen. Paske nan jou sa yo nou pral viv la, yo pa bon ditou, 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 ditou. E lèse m di w kretyen, sa ou wè a, se yon ti jwèt. Sa ou wè a, se twokèt la men chay la li dèyè. W ap inyore sa n di a, men lèse m di w pi devan ou pral wè l. Bèl kay, bèl oto, bèl machin, Tout se vanite, yo p ap antre nan syèl. Men, moun ki gen Jezi nan lavi yo, mwen ba w garanti, w ap eritye syèl. Menm lòske w pa gen lajan sou tè a, menm lè w pa gen pouvwa sou tè sa a, men, w ap eritye syèl. Kite mele m, pandan m sou tè a, m pa byen viv, men m al viv yon vi ki p ap janm fini. Kite mele w. Yon moun ap byen jwi lavi l, l ap bwè kòb li, l ap gaspiye lajan l, epi l al boule nan lanfè. Lè w nan lanfè a, li pa dous. Men paradi a, li la pou toutan. Se la mwen vle ale. Se la m ta renmen w ale. Ou menm k ap gad videyo sa a. Chanje lavi w. Remèt Jezi lavi w. Pa kite tan w pase ankò. Paske pa gen anyen k rete deyò ankò. Li di rachte le tan car les jours sont mauvais. E lese m di w, pwoblèm sa a, panik sa a ou wè k ap panike la a, li pa la pou toutan. Nan Egzòd 14, 14 la, lòske pèp la t ap bat kò yo pou eprèv, difikilte yo wè, yo wè pèp ejipsyen dèyè yo, lanmè wouj anfas yo, yo pa konn sa pou yo fè. Yo t ap ebranle, yo t ap kriye. Men sèlman Moyiz te pale avèk Bondye. Bondye te di yo, Rete an silans mwen menm, m ava konbat pou nou. Ebyen sètadi, depi w fè silans, batay la li pa pou ou, li pou Jezi. E nan vèsè 13 la, li t ap pale avèk yo, li di, Pa menm fè kè nou kase. Les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, demain vous ne les verrez plus. Les Égyptiens de nos jours, se pwoblèm, difikilte, pwoblèm ke w ap andire, kalamite yo. Men lese m di w, sa p ap dire lontan, nan yon ti tan ankò, li pral disparèt. Pwoblèm yo pa la pou toutan, yo pa la pou lontan. Men lese m di w yon sèl bagay k ap dire pou lavi etènèl, ki se pawòl la. Paske depi okòmansman l te la. Se sa l di nan Jan. Okòmansman pawòl la te la. Tout bagay fèt pa pawòl la. Ebyen jodi a pou w gen lavi ki p ap janm fini, ou bezwen gen pawòl la. Pratike pawòl la. Obsève pawòl la. Gade pawòl la nan kè w pou w pa peche kontre li menm. E lese m di w si w fè sa, w ap pase yon bon moman. W ap viv yon bon tan. E lavi w p ap fini mal. Lè sa w ap gen Jezi anndan w. Men lese m di w, yon moun ki pa gen Jezi anndan l, l ap kouri, l ap kouri, li pa konn kote l prale. Yon moun ki pa gen Jezi anndan l, se tankou yon van, tankou yon pay van ap bwote, l ap pati ansanm avè l, ou pa konn ki kote li pral mete l. Aswè sa a, pa enkyete nou pou lanmò. Nou konnen nou te jwenn lanmò la, anpil moun gen pou pase pa de lanmò. Sa pe ta rive nou menm tou nou kab pase pa de lanmò. Men, nou pa pè l. Nou konnen se yon pasasyon de vi l ye. N ap fèmen zye nou la, nou pral ouvri zye nou yon lòt kote. Nou pral reviv yon lòt kote. Jodi a gen anpil moun k ap ebranle yo pou lanmò, sitou prezidan ke yo tande k mouri, asasine. Anpil moun ap doute, anpil moun gen perèz. Men lese m di w, se pwofesi ki te ekri, se akonpli y ap akonpli. Jodi a m vin di w menm ki se kretyen, kretyèn, pa priye Bondye kounye a nan moman sa a pou pwoblèm ankò. Sètadi w ap priye pou pwoblèm rezoud, pou difikilte ou tande k ap pase, pou pwoblèm ou tande ki nan tan an, nan lè la. Anpil moun ap boulvèse pou sa yo wè, pou sa y ap tande. Non. Ou pa menm bezwen priye Bondye pou l efase yo. Se pwofesi ki te ekri, fòk sa akonpli kanmenm. Men sèl bagay, mande Bondye fòs. Mande Bondye do pou l ba ou rezistans pou reziste. Kèlkeswa sa k vini pou w di di tout a Jezi. Kèlkeswa pwoblèm ki vin devan w, pou w pa pè, pou w pa krent, pou w kapab rete fèm. Menm jan Pòl di, Ainsi, mes frères bien-aimés, travaillez de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas en vain. Pa bat pou travay ou an ven. Pa bat pou Bondye di l pa t konnen w. Pa bat pandan w sou tè a, w ap byen mennen epi pou al brile nan lanfè. Sa se yon konsèy ke m pote pou ou. Si w renmen konsèy la, pa gade l pou ou menm sèl. E si nou fèk antre sou chanèl sa a, ou fèk rankontre avèk nou, pa bliye ban nou yon like Epi nan kòmantè a, n ap tann kòmantè pa w la pou di sa ou panse de konsèy yo. Si w fè l konsa, mwen rete kwè Bondye ap beni w. Moun ki t ap pale ansanm avè w la se Frè Valcin Bois. Nou gen pou n rankontre ankò nan yon lòt videyo pou plis konsèy. Ke Bondye beni w.